Bon, nòmalman yo toujou di se moun Gonayiv ki renmen lalo. Men la a, m ap chache l, m pa ka jwenn li, s on pye lalo li jwenn. Epi se konsa l ap keyi lalo. Sa w ap fè la a? M ap keyi lalo la, m pral fè lalo. Lalo? E moun Gonayiv ou ye? Te kwè e moun Gonayiv? Tout sa la. Te kwè e moun Gonayiv ki renmen lalo? Oh. E youn nan bagay m pi renmen wi. Lalo. Ou konn kwit lalo? Tout sa la, m pral plante tout sa nèt la. Sa yo gentan fini. M pral plante tout sa nèt. Kijan ou kwit lalo a pou l pa glise? Paske yo toujou di lè w kwit lalo a, lalo a glise. Depi w kwit lalo l glise, ou poko konn fè lalo. Sa di e ou ki konn fè lalo. Oh oh. Espesyalis wi boo, ou ka temwanye sa tou. Espesyalis wi, ou pa menm bezwen vin fè m pale la maten an la. Okontrè, ou mèt al kòmanse met vyann nan nan sèl mwen la. M ka al prepare. E videyo m ap fè wi, Jazz. Oh! Ah! Se pa pou w ap vin fè m pale la konsa? Men li le pèp. Kado k ap fè lalo, li vin keyi lalo. So guys, men ni. Pou l al fè lalo. Se konsa, se lalo k ap prepare la. Pil lalo la keyi. E sa k w vin fè m pale la granm maten an la? La l gen piman dèyè la. Al mete vyann nan nan sèl mwen, tanpri. Al met vyann nan sèl pou li, li pral fè lalo. Se li k pral kwit lalo paske l toujou di l konn kwit lalo. Mwen e videyo w ap fè, met kamera, mete bagay pou vin ede m keyi rapid pou m ka fè sa rapid wi. Fè vit, fè vit, fè vit. Pran solèy la. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit. Ebyen depeche w vit paske solèy la cho. Ale m ale. Ou pap vin ede m? Ah m pa kapab. Ou konnen m pa renmen lalo. Antouka, tout moun ki renmen lalo menm jan avè m yo, di sa nan kòmantè a kounya la menm. E di kòman ou renmen l. Mwen menm mwen pa renmen lalo, e li menm li renmen lalo, e se li menm ki pral kwit lalo a. Antouka, chak grenn moun ki renmen lalo menm jan ansanm avèk li. Solèy la rèd vre wi. Solèy la vrèman cho. Pa ti bagay piti ke solèy la vrèman cho men. Ou konnen pita fò n sòti. Kounya m di w vin ede m e videyo w ap fè. Ou konnen pita fò n sòti. M pral poste w konsa Jazz sou Facebook m pral mete l wi. Ok, ok, ok.